Pèp ayisyen, fanm vanyan, gason vanyan, jenn kou vye, zannanna kon pengwen, tout elit peyi a, dyaspora nou an, nan non e atravè batay òganizasyon Dyaspora Ayisyen pou Lapè ap mennen depi lontan an, ann di li lè e lè a rive tout bon vre pou nou tout pote kole. Mete vwa nou ansanm pou nou dekrete lapè sou Ayiti e lapè pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo t ap goumen chache lavi sou ti bout tè planèt sa a. Se pawòl lapè a ke n ap preche depi lontan, san pran souf, depi dikdandan e jouskaske l ka rive depi 3 zan tonbe nan tout katye anndan peyi a. Jouk tout bouch ap karese lapè a tankou premye lèt manman nasyon an. Jodi a, nou chwazi reyini devan laprès teledifize. Nimewo 1, Dyaspora Ayisyen pou Lapè ap remèsye pèp ayisyen an ki te ba li pouse patriyotik pou li te patisipe nan tout asiz ki te fèt nan non peyi a, pou te chache yon solisyon ant Ayisyen ki te ka pèmèt 7 fevriye 2026 la te pase swa kon dokò. Rezilta sa a ta dwe mennen nou tèt dwat nan salon lapè a tout bon, nan stabilite ak pwosperite ke nou tout swete pou Ayiti nou an. Nimewo 2, nou apresye konsta ijan ke komite entènasyonal la fè pou swete nou chwazi yon pouvwa monosefal fas ak fen kontra CPT a ak woulib tout gouvènman demisyonè li a, ki pèmèt jiskaprezan ke tout bagay sou kontwòl nan moman n ap pale la a. Swè sa a mache tèt kole ak bon manyè ke tout rejim repibliken mache. Yon prezidan k ap la pou fè chwa pwòp premye minis li. Nimewo 3, se pou tout fòs viv anndan peyi a, pandan tan zafè kourant yo ap vanse danble, mete yo dakò pi vit ke posib sou yon sèl desizyon. Chwazi yon sitwayen ki pa ni dekriye anndan peyi a, ni sanksyone pa entènasyonal la pou mennen bak peyi a tèt dwat nan bon jan eleksyon kredib pou pwosesis demokrasi reprezantativ ke nou chwazi kòm pèp souveren an ka kontinye boujonnen nan stabilite e nan lapè. Nimewo 4, grenn sitwayen sa a ke nou pral chwazi a dwe soti dirèk dirèk nan yon enstitisyon respektab anndan peyi a. Epi, fòk li ta gen konpetans sosyopolitik reyalite ki la a oubyen gen ase savwa metodik nan administrasyon piblik osinon nan kouman yon sosyete an kriz ka redrese rapid rapid nan chimen lalwa. Anplis, fòk li pa sanksyone pa okenn jistis e fòk repitasyon piblik li pwòp kon dlo kòk. Nimewo 5, Prezidan monosefal sa a pral gen pou devwa rekondwi gouvènman an ki la a si aprè evalyasyon pa li, li ta twouve li kredib, kapab ase pou sa. Oubyen chwazi prese prese yon lòt ekip pou delivre machandiz la kòmsadwa. Paske nou pa ka pèdi twòp tan ankò antanke yon pèp k ap batay pou souf li pa koupe depi nou egziste. Nimewo 6, Si asiz nasyonal sa a ta tonbe avèk majorite an favè gouvènman ki la a, pèp ayisyen an, lè sa, atravè asiz yo, va monte yon sitwayen ou yon sitwayèn nan sa ki la yo e ki diy de onè politik la kòm prezidan e li va livre li yon fèy de wout k ap gen tout dwa ak devwa grandèt li e k ap dire yon tan fiks pou reyalize misyon pou retabli stabilite ak lapè nan peyi a epi remèt pouvwa a ak reprezantan ki eli pa pèp la, pou pèp la e nan non pèp la. Omwen fwa sa n a fè sa. Otreman, pèp ayisyen an ap konble vwa li pou li di CPT a ak dènye gouvènman li an ki ap regle zafè kourant yo, mèsi bokou pou sèvis sitwayen yo. Nan lide pou evite yon presedan mare fache, Dyaspora Ayisyen pou Lapè ap raple tout peyi a ke yon gouvènman se kò pouvwa nasyonal la. Men tèt pouvwa sila a, selon lalwa, prensip ak rejim nou, se yon prezidan lejitim. Nan sans sa a, menm si nou rive chwazi yon bon sitwayen pou prezidan an e ki pral tabli gouvènman li touswit pou mennen peyi a bay souverènte grandèt li, nou p ap bay piyay zòt sot jwenn la a. N ap swete e n ap egzije pou pouvwa monosefal sa a asiste pa yon asanble k ap la pou kontwole tout bagay k ap deside. Piyay la fini. Mini palman sila a va konpoze de 21 manm k ap la pou reprezante yonn pou chak depatman yo e dyaspora a e chak sektè aktif anndan nasyon an, sa ki anndidan kon sa ki deyò. Asanble sa a va pote non Asanble miltisektoryèl e entèdepatmantal pou tranzisyon sila a. Nan sans sa, Dyaspora Ayisyen pou Lapè ap pwofite lanse yon envitasyon patriyotik bay tout elit peyi a, tout pati politik striktire yo ke nou genyen nan pil sa nou genyen yo, tout OP ak gwoup òganize yo ak tout sosyete sivil la nan yon woumble nasyonal, pandan n ap mete tout enterè pèsonèl sou kote e kite konsyans nasyonalis nou taye banda pou nou fè chwa yon prezidan pou peyi a pi vit ke posib. Paske dyaspora yo vle rantre lakay yo lit lit, e nou menm ki anndan peyi a, k ap goumen san moli e san pran souf, nou vle viv anfen tankou moun tou. Ayiti p ap mouri, viv Ayiti nou an, viv lapè pou tout Ayisyen.